Ou pa vrèman konn atis yo byen e kisa y ap regle. Ebyen jodi a nou pral pale w de 5 atis ayisyèn. Si w nouvo sou chanèl Info Plus lan, nou ankouraje w pou w abòne pou w pa rate okenn videyo nou gen pou n lage. Premye atis ayisyen ki gen plis kòb nan etchenn-may la. Nou gen Joseph Michel Martelly aka Sweet Micky. Li fèt le 12 fevriye 1981 a Pòtoprens. Li se papa 4 pitit. Li se chantè, konpozitè, mizisyen, ansyen prezidan de la Repiblik, du 14 me 2011 au 7 fevriye 2016. Li gen plis pase 90 milyon dola. Dezyèm atis ki gen plis kòb nan etchenn-may la. Wyclef Jean, li fèt 17 oktòb 1969, Kwadèboukè. Li se aktè, chantè. Fòtin li plis pase 79 milyon dola. An twazyèm pozisyon nou gen Arly Larivière. Li fèt 22 out 1972, Okap Ayisyen. Li se chantè, konpozitè, mizisyen. Li se chantè gwoup li ki se Nu Look. Fòtin li estime depase plis pase 2.1 milyon dola. An katriyèm pozisyon nou gen Daniel Fils-Aimé aka Tonton Bicha. Li fèt 7 jiyè 1973 Okap Ayisyen. Li son komedyen e li jwe plizyè fim ayisyen, egzanp, I Love You Anne e We Love You Anne e li fè reklam avèk anpil lòt atis ayisyen. Fòtin Tonton Bicha depase plis pase 1 milyon dola. Answit senkyèm atis ayisyen, Jean Léonard Tout Puissant aka Izolan, li fèt Akayè 24 desanm 1982, li fè pati di gwoup Barikad Crew ki se BC. Li gen 3 albòm solo. Fòtin Izolan evalye avèk 900 mil dola. Mèsi paske w te rete nan fen videyo a, w te gade l avèk pasyans. E pwochèn fwa n ap pote yon pi bèl videyo pou ou. Tanpri abòne, like, pataje. Ciao, à la prochaine tout moun.